Mwen menm pou mwen, sa m ka di Claudia, Claudia pou w ap mennen la, poukisa w pa fè yon mizik? Pou m pa fè ki? Mizik, kòmsi, poukisa w pa antre nan biznis lan? Fè mi w ap chante, w ap fè yon lòt bagay. Poukisa w pa vle fè sa? M pa konn chante. Ah, men, Blondedy konn chante, Florence konn chante? Tande byen, listen, listen, listen. Moun sa yo, ou pi fre pase yo, ou pi bèl pase yo, ou kòmsi ou gen stil ke moun sa yo. Eh, moun sal k ap met bagay 3 de gòch nan pye yo. Men m ap mande poukisa Claudia, pandan l ap mennen an la, Claudia, si, tande byen, ou gen kòb, men si w manke kòb fè m konnen, m ba w 10 000 dola, 20 000 dola, m fè w antre nan studio gratis. Sa sou kont mwen. An sa w ap mennen? Ah, e mwen k ap pale, mwen. E mwen k ap pale. Pase. Ou pa dakò? M pa renmen, I don't like the Haitian accent. Ok, ok, ok. Non, mwen tande byen. Paske Florence k ap ranse la, Blondedy k ap ranse a la, yo pa bèl fanm pase w, yo pa gen stil pase w, yo pa konn abiye pase w. A yo pa kèk moun k ap bay 3 de gòch nan pye yo, ou se yon bèl fanm. Bay medam yo respè. Ah, tande byen, mwen tande byen, mwen menm, e pa respè m pa ba yo non. Mwen m mete yo, m di w sa, paske nan nivo sa, moun sa yo k ap fè bri, k ap fè bri a la, e ou k ap mennen la, ou mennen ke medam sa yo la, san mizik wi. Non, bon, yo kanpe sou bòz, yo bezwen konn sa k ap pase, ki sa ki ye, because dèfwa mwen public face, I'm married to an artist, so legally married, but, you know, they wanna know the tea of what's going on. So of course, I'm gonna be hot. Everybody know what's going on between Claudia and Choppa. And the only reason why I'm on the show is just I want to leave me alone. That they don't know from A to Z what me and Choppa went through. Because we had issues. It's not issues that just last year or a year before. It's been years, 5, 6 years that we had issues. So I feel like tout moun sa gen pwoblèm avè yo, lè yo gen pwoblèm avè li, vin atake m. Like, lè m di, yo, what's going on? E lè m gen pwoblèm avèk moun, pa byen. So I'm being bad. And moun yo rete ap fè bagay de mwen, fè fo video, photoshop de mwen. I don't like it. Ah, e, Claude, tande cheri. Dènye foto lage pou fèt ou a la, l bloke peyi a. Mwen, m tounen ak boule m ansanm, m ap gade m tounen, boule m ta konn vye kraze. Janm wè foto sa ye la. Ah! Oh! Ou bloke peyi a. Ah, di cheri, mwen menm, mwen renmen w anpil, afè pa nou. E la, ou nan menm kounya, e m di w sa. E anpil moun fè yon pakèt bagay ban mwen de ou, m te konn pale mal, e m toujou di w sa, m te di l ankò, m pa pre di l ankò. Paske moun yo pa konnen. Eh non, la, non, la, lè m fin wè moun yo pa konnen w vre. Men Flo, eh ban m di Flo, eh Flo. Donk, eskize mwen avèk atè ki gen pou a sa va, lè m gade RDA tout sa pa konnen l tou. But lè m tande gen de ki ap pale avèk RD, yo di m yo, RD pa gen pwoblèm avè w, Claude, se avèk Shabba pèsonèlman, li gen pwoblèm, li pa fè ke li bote, l al avè w, epi trennen w, epi throw me underneath the bus, so I'm like, okay. Ok, e bon, mwen kilè li la, fò m voye w ale, ou konnen m pa ka mare pye w, e cho ou fè sa w vle, mwen m kanpe dèyè do w. E Claudia, e avan w ale, ki dènye mo w ap di moun yo, moun k ap pale w mal yo, kòmsi moun, kòmsi moun. Bon, m jis di yo like, anvan yo just di avèk yon bagay pou yo chita pou yo konprann moun nan avan, paske there's two sides to the story. Shabba have a side and Claudia has a side. Claudia and Shabba is no longer together. Life goes on, you know. I don't have to be obligated to stay with Shabba. People do break up. E lè l ap pale, pou pale de pitit li, men di l ap bay kòm pitit, pa pale de mwen menm ankò.